Medam e mesye, bonjou oubyen bonswa, sa pral depann de ki kote e ki lè nou pral gade videyo sa. Mwen se Dòne Jean Claude. Jodi a se samdi, se 23 septanm 2023. Nou deja di ou byenveni sou chanèl sa ki se Pont de Rencontre. Si sa fè lontan w ap gade nou, ou poko abone avèk chanèl sa, n ap ankouraje w tanpri vini yon manm nan kominote nou an, konsa nou ba w garanti ke ou p ap regrèt. Pandan semèn sa a, gen yon pakèt bagay k ap pase atravè lemond, spesyalman nan 78èm Asanble Jeneral Nasyonzini an, kote ke Ayiti se li menm ki sijè prensipal deba k ap fèt nan Nasyonzini. Pandansetan Ayiti genyen yon pakèt bagay k ap fèt nan peyi a. Espesyalman, nan zòn metwopolitèn nan, genyen yon pakèt deklarasyon ki ap fèt nan peyi a. Petèt, ki fè Ayisyen kontan, ki fè Ayisyen pran sant espwa nan peyi a. Anpil moun ki te konprann ke peyi a te fini, yo kapab rejwenn lespwa ankò. Nou sonje sa gen plis ke yon ane kote ke Premye minis ayisyen an, asavwa Ariel Henry te mande kominote entènasyonal la pou te pote yon èd militè pou Ayiti kote ke polis nasyonal nan peyi a pa kapab konbat avèk vyolans k ap fèt nan peyi a, moun k ap mouri, moun y ap kidnape, moun y ap vyole, kote ke polis nasyonal nou an enpwisan pou kanpe anfas gang sa yo. E sa yo fè anpil deba, donk yo kontinye pale nan Nasyonzini, jis kounye a, pèp ayisyen ap tann ki desizyon k ap soti an favè Ayiti. Nou gen anpil reyaksyon pandan semèn sa la. M t ap tande avèk anpil atansyon, anpil deklarasyon ki fèt pa rapò avèk rivyè moun y ap fè nan nòdès peyi a, e sou rivyè Masak la, anpil moun pale de sa. Konsa tou, genyen yon bagay ki parèt etonan, se pou yon lòt fwa ankò gang yo ki fòme yon lòt federasyon. Donk sa se pa yon federasyon ki fòme avèk G9 an fanmi e alye, men se yon federasyon kote tout gang nan peyi a mete tèt yo ansanm, yo fòme yon lòt federasyon yo rele li Viv Ansanm. Medam e mesye, kisa nou konprann de federasyon sa a mesye yo fòme a? Nan federasyon an, chak gang yo, oubyen chak chèf baz yo fè deklarasyon pa yo. M t ap tande avèk anpil atansyon chak chèf de baz sa yo ki t ap pale. M tande Jimmy Cherizier, Babekyou, m tande e Johnson André, Izo, m tande Vitelhomme Innocent, m tande Joseph Wilson, ki se Lanmò 100 jou, m tande Jeff Kanaran, m tande Kòmandan Nixon, m tande tout moun ki pale. E tout pale nan non Federasyon Viv Ansanm nan. E mesye yo, yo renonse avèk move trètman yo ba Ayisyen, gen yon moun m tande avèk anpil atansyon. Se Jeff Kanaran. Misye di li renonse e li regrèt tout sa li fè pèp ayisyen an pase, e menm si l konnen ke pèp la ka pa prè pou padone li, men li menm li lave tèt pa l. Li pa peche kont moun, li peche kont Bondye. Sa nou konprann? E tout mesye yo bay garanti. Nan tout 4 kwen peyi a, tout moun mèt fonksyone san kè sote. Moun mèt pase san kè sote. Sa nou konprann? Mwen menm, m pral di nou sa m panse. M toujou pale, anpil moun toujou tande mwen, e gen anpil bagay m di, yon ane li pa pase, men de twa ane li pase. Gen bagay n di de twa mwa yo rive. E nou pale nan tout domèn, nou pa yon pwofèt de malè, nou la pou nou pale laverite, selon konesans Bondye li menm li mete nan tèt nou, avèk imajinasyon nou. Gang yo, yo pa egare jan anpil moun kwè li. Yo gen yon jan yo fonksyone. Lè Jimmy Cherizier te pran desizyon pou l fòme gwoup gang pa l la, oubyen federasyon gang li an ki se G9 an fanmi e alye, li te fòme l pou l kanpe anfas lòt gwoup gang ki pa nan fanmi an, pou yo goumen antre yo. E nou konnen sa k te pase Site Solèy avèk Ti Gabriyèl, valè moun ki te viktim. Nou sonje sa ki pase nan Belè, spesyalman nan Riyèl Maya. Nou tout konnen sa k pase. Valè moun ki mouri, valè kay ki kraze, valè kay ki boule. Nou konnen. Jodi a, gen posibilite pou Ayiti ta resevwa yon fòs miltinasyonal ki gen nan tèt li, k ap gen nan tèt li Kenya, donk paske se prezidan Kenya a, William Ruto, li menm ki dakò pou l pran tèt fòs miltinasyonal la. Gang yo fòme yon federasyon yo menm, antre yo tout. Yo gen anpil zam nan men yo, yo gen anpil sòlda. Si fòs la antre an Ayiti, gang yo gentan fòme yon federasyon, si l atake yon baz, li atake tout. Lòt baz yo ap vini an ranfò. E sa sa vle di wi, paske se yon federasyon. Pandan Ayiti ap prepare l pou yon fòs miltinasyonal, gang yo y ap prepare yo tou yo menm avèk federasyon sa yo fòme a pou kontrekare fòs sa k ap vini an. Koute byen sa m pral di nou la. E sa m pral di nou an se verite. Si fòs la antre li atake youn, Li atake tout. Youn ap pote ranfò bay lòt. Paske si fòs la antre li atake youn, li kraze baz sa, li pral atake yon lòt baz aprè. Se sa k koz ke mesye yo deja degaje yo, yo fòme yon federasyon. Dezyèmman, tout mesye yo, yo renonse avèk sa yo te fè pèp la kòm bagay ki mal. Yo di tout moun mèt fonksyone nan peyi a alèz alèz. Tout wout yo ouvri pou yo, tout kote yo pa t ka pase avèk lapè, yo mèt pase san kè sote. Sa w konprann? Gang nan mouton li fè lapè. Pa genyen bal k ap tire ankò sou ou. Si gen yon fòs k antre nan peyi a, yon non w ap rele. Kidnaping. Moun ap mouri. Moun pa ka fonksyone. Lè sa a, depi fòs la rive nan peyi a, li pral kòmanse atake baz. Men, si fòs la antre nan peyi a, li jwenn tout kote gen lapè. Pa gen bal k ap tire, moun ap fonksyone, enben lè sa a, li pral yon pwoblèm pou fòs miltinasyonal la al atake gang nan, paske sa, lè sa gang nan li menm li konnen, menm pèp la pral rele anmwe. Paske lè fòs la antre li atake yon baz, lòt yo ap kanpe. Y ap kòmanse fè menm aksyon yo. Bloke wout, tire bal, touye moun. Lè sa pèp la pral rele, kite peyi a mache jan l ye a paske moun yo gentan fè lapè deja, pa gen bal k ap tire sou yo, kite peyi a konsa, fòs la mèt tounen lakay li. M pa konn si nou konprann sa m ap di nou an. Epi, lè fòs la antre tou, èske yon fòs ka antre nan yon peyi lè w rive nan yon peyi gen lapè, tout moun ap monte desann san pwoblèm, pa gen bal k ap tire, pa gen moun k ap mouri, pou annik antre w al tire bal sou moun. Pou annik antre w al mache sou yon baz al kraze l. Non. Li pa ka konsa. Lè sa a, mesye yo fè sa yo menm, lè w vini se swa w rele yo nan yon dyalòg. Mwen menm, m M panse ke dyalòg la t ap bon. Si yo rele mesye yo nan yon dyalòg, pou yo pale avèk yo, pou mesye yo ta depoze zam, li t ap bon. Men e sa mesye yo bezwen yo menm? Paske yo p ap tire bal sou moun, yo pa kidnape moun, yo pa touye moun. Anben, yon fòs pa ka antre pou nik vin tire bal sou yo yo menm. Pase yo pa nan fè dezòd ankò. Se rele yo pou yon dyalòg, pou yon planifikasyon, pou yon padon jeneral. Sa se yon plan mesye yo genyen. Piga nou al kwè ke mesye yo depoze zam nan definitivman. Non. Si mesye yo te gen plan fè lapè, a premye gwoup moun yo t ap chache fè lapè se ak lapolis. Paske pi gwo enmi yo se lapolis. Se pa ou menm ki popilasyon an. Lè yo touye w, yo kidnape w, se travay y ap bay lapolis fè. Lè w rele anmwe, chay tonbe sou do lapolis, chay tonbe sou do gouvèneman. Lè yo kidnape w, se lajan y ap chache. Paske kote yo ye a, yo pa ka sòti, yo pa ka al travay, e pa gen travay tou. E yo bezwen lajan pou y achte zam, pou y achte bal, pou y achte rad. E sa k fè yo kidnape w. Lè fòs la antre nan peyi a, li pa jwenn dezòd ap fèt. Tout moun ap vakye ak aktivite yo. Li pral gen difikilte pou fòs la fè travay li. Men si pa malè, fòs la kite peyi a, menm bagay yo pral rekontinye ankò. Paske zam yo toujou nan men mesye yo. Lè moun gen zam nan men l, li te mèt yon timoun 10, 11, 12 an. Li santi l pa pè pèsonn moun. Li santi l se yon gran chèf, li pa gen moun li respekte, li ka touye nenpòt moun, li ka kraze nenpòt moun. Paske se pa a fòs li pral fè sa, se avèk zam nan l ap fè l. Depi fòs la kite peyi a ale, menm bagay la pral rekontinye ankò menm jan. Si mesye yo vle fè lapè tout bon vre, vle libere peyi a kòm yo di l la, yo se pitit peyi a, e nan peyi a pou yo viv, yo vle viv nan peyi a, yo renmen peyi a anpil, menm jan Vitelòm di, Ayiti cheri se yon peyi li renmen anpil, Jimmy Cherizier di menm bagay la, se yon peyi li renmen anpil. Anben lè sa a, y ap chache yon akò avèk Leta ayisyen, e yo tout ap di nou vle depoze zam nan, remèt zam nan nèt. Ok? Se lè sa pèp la pral gen asirans ke donk gen yon lapè ki fèt nan peyi a tout bon. Men toutan chak baz sa yo gen pil zam sa yo nan men yo, non. Lapè a poko vini vre. Pandan yon ti tan nou ka pase nan zòn yo san pwoblèm, men li pap kenbe pou lontan. Paske pi gwo enmi mesye yo se lapolis m di nou. Lapolis ap toujou atake yo, e kou lapolis atake yo, y ap atake pèp la. M ap mande nou fè anpil pridans nan peyi a. E piga nou kwè lapè a vini tout bon. Lapè a poko vini, e pa konsa lapè a vini. Lapè a ap vini kou mesye yo dakò, yo jwenn yon antant avèk leta ayisyen, epi yo remèt tout zam ki nan men yo, lè sa a, n a kwè ke gen yon lapè k ap fèt tout bon vre sou peyi a. Se te yon plezi pou m te fè ti pale sa avèk nou, e mwen panse ke n ap rankontre nan lòt videyo pou nou kontinye pale. Mwen swete Bondye va beni nou, e deja, mwen swete nou va genyen yon bon wikenn. Pa bliye abone ak paj nou an, fè kòmantè, ba nou yon jèm pou montre nou ou renmen travay la. Babay!